pran kontwòl bwa kale pou we. Kontwole yo papa, kontwole yo. Ey! Gwo koze nan peyi sa. Onè! Granmoun sa li pa menm chita lakay menm. Oh! Granmoun, e pa w la w pa reponn. Kòmsi kay sa li se pou lajan w achte kòman? Men non granmoun, ou pa konnen sa pou m fè w granmoun. Ou pa k ap rele m ko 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 pandan la ou te fè? M ka antre. Kòm kay la se pi non antre. Non granmoun, non ou pa konnen sa m vin fè. Son nouvèl m vin ba w granmoun. Bon ki nouvèl? Ou pa konnen sa m fè w. Bwa kale w ap machande wi. Sa k bwa kale a? Bwa kale w ap machande. Sa k fè nou la n ap fè? Granmoun, nan moman sa, pa soti non granmoun. Sa ki gen? Paske ou ka soti deyò w pran bwa kale. Kòman fè w ka pran bwa kale a? Inosan te koupab. Kòman sa? Depi w ap soti fò gen pyès nan men granmoun. M sa fè pyès, si ou sa m pa manke pyès. M gen kanè de leson depi lè m te nan sizyèm ane. Ou wè sa? Kanè de leson menm. M gen kat elektoral. M gen paspò. Sa w fè paspò a? Move grenn ou ye. M pa bezwen konnen. Ou bezwen sove. Peyi Dayiti se yon savann li ye, ki lòt moun ka viktim? M gen tout pèsonn la. Wi. M gen matrikil. Sa pou fè? M gen tout bagay. Ou wè sa m di w la? Afè bwa kale a mwen, bon, ban m tou di nou sa. Gon fason m wè moun yo nan koze bwa kale, bwa kale a. Gen moun ki pa gon ti bout pyès non nan dèyè kay a yo. Ebyen granmoun m pale w, w ap pran bwa kale granmoun, w ap kite bwa kale atè m ale tande, se sa m te vin di w. Bwa, anben, ou menm k ap pale a, genlè w pa gen menm gon pyès kat elektoral nan moun nan. Sèlman veye w, pyès m pote w ap di w ap di w gen yon yo men pa yo bezwen. Ah, ah, men, ak gen maryaj m gen nan men m. W pa bezwen pè. Ah, ah. Eh, mwen menm tout ka di sa wi. Ale m prale wi. Seyè m bay pran lari a, pran kontwòl bwa kale yo pou we, pran kontwòl wi, Seyè pran kontwòl yo. Seyè m bay pran lari a, pran kontwòl bwa kale yo pou we. Oh, peyi a se ki nan nou tout ye, hein? Peyi Dayiti, gon lè l ap bon. Gon lè l ap bon. Se konsyans pou nou pran. Depi nou pran konsyans. Jezi ou devan m dèyè. Men pitit gason ou devan m dèyè Jezi. La la nan men. M pa gen kòb wi Jezi m bwa kale. M pa gen kòb m bwa kale. Oh, Tonton Karilis. Woy, Tiko! Sa fè lontan wi. Anpil tan nou pa wè non, Tiko. Mezanmi, nou pa wè menm non. Wi, se nan lari a m prale la, ou wè sa m di w la, m pral kote yon moun nan lari a la, ou konprann? Nan lari a, Tonton Karilis? Wi, nan lari a m prale, m bezwen. Ou pa fè nouvèl menm Pòtoprens? Sa ki fè? Ou pa tande gon afè de bwa kale nan lari a, sa w pral fè nan lari a la? Bwa kale? Ah! Tonton Karilis, si w pa gen pyès, ou pa menm bezwen sòti nan lari a. M sitèlman gen pyès, menm kanè pou eskolè 1 m gen la. Kisa? Ou wè sa m di w la, m gen liv. M gen tout bagay la, liv ekonomi. Genlè w pa konprann sa m di w la. E pa lekòl m di w w ap fè. Bon mwen, franchman, jan m wè w la, m panse se klas w ap fè. Bon, se pa pyès ou mande m. Tout sa se pa pyès, se non m ki sou yo wi. An, e bagay sa yo mande w? Ki bagay yo ankò? Bon, daprè sa m wè granmoun, pito nou antre nan fon ti pale pase lakò m te. Bon, n ale, n ale. Ann ale mesye, kenbe nou la wi pase mwen. Men m bliye, m bliye lakou a wi tonton. Oh, sa fè lontan mwen pa vini la wè. Monchè sa fè lontan. Ou pa vin wè sa, lè m konn vini la m chita chita m la. Ebyen se sa ou konn vin nan lakou a vrèman. Mezanmi. Ah mwen chita kay se pou ou. Ah monchè sa fè lontan nou pa parèt la, konnen bagay yo. Monchè ou konnen bagay yo kòman yo ye, nèg ap plante andeyò. Monchè, nèg la gen nan plante nèt wi andeyò. Son bèl ide w banm la, paske mwen menm m te gentan pot anpil pyès. Non. Menm sètifika batèm. Non. M te gen bagay yo. Bagay sa yo pa valab. Ok, ok. Banm di w byen. Kòman bagay la ye? Pyès lapolis, m gen pyès lapolis la tou wi. Non, bagay sa yo pa valab. Ok, banm di w bagay. Bagay sa yo si w rale yo sou nèg, sou pèp la la. Y ap tire w pi rapid wi. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Paske y ap panse se sove yo pral sove. Dayè w deja konnen gen zòn nan Pòtoprens lan la kote w wè nou ye la, nou pa ka sòti kite y san ke pou nou mache ak yon menm yon valiz. Oh, ok, m ka konprann sa. Sa vle di men tankou menm valiz ou pa dwe pran lari avè l. Paske w pa konnen sa k ap pase nan lari a, pa gen pèsonn ki epanye. Ki gon sèl fason moun epanye. Yon sèl fason nan Pòtoprens moun epanye. Premyèman, mache ansanm avèk kat idantite w. Dezyèmman, ou dwe gen yon vizaj ki fyab, menm si w ta va gen ti cheve w, ou konprann, ou penyen w, lave w, ou pwòp. Epi toujou pwòp. Ou konprann? Paske kounye a la, lè konsa yo p ap ka idantifye dirèkteman ki tip de moun. Epi tou, trè pridan nan sans sa. Depi w ap kite zòn sa, ou prale nan yon lòt zòn, fè si ke w gon moun la. Ou gon moun la? Enhen, paske y ap vin espyone w. San sa w ap viktim pou granmesi. Paske pa gen kesyon sèl nèg lèd non. Se tout antite a ki pa epanye. Tout antite a. Mwen, pou m byen di w, nan tan m yo pa t gen bagay sa. Non. Pa t gen bagay sa. Tan sa e tan dous. Sou prezidans Louk, pa t gen bagay sa. Non, non. Ou dòmi nan lari. Jan w vle. W ap mache. Minwi nan lari. Jan w vle. Men jounen jodi a se konsa peyi a vin devni. Nou oblije pran l konsa. Men yon sèl bagay, peyi a gen pou l bon. L ap bon. Peyi a gen pou l bon, se konsyans. Ban m di w. I gon grenn bagay ki ka aranje peyi a. Konsyans nou. Premyèman, nou dwe ini nou. Paske, pa bliye, nou gen deviz nou ki se inyon fè lafòs. Fè lafòs. Sa vle di fò ke nou ini nou, epi fòs la sòti. Ou konprann sa k m di la? Epi kounye a la, konsyans yo kounye a la, nou dwe atribye konsyans yo. Vwala. Pou ke chak moun aksèpte desizyon youn, epi nou mete l chita, nou pale, epi nou wè kisa ke nou ka fè ansanm avèk li. Men nou pa dwe montre nou pèsonèl tankou si m di tèl bagay, epi m otonòm, non. Se pou m pran pawòl a Toto Karilis, m pran pawòl an m, epi lè m mete yo ansanm sou tab, nou wè kisa nou ka fè avè yo. Nou analize yo. Vwala. Nou chak gen opinyon. Vwala, se sa k konsyans lan menm. Epi la, peyi a prale vè lavan. Paske m pral di w byen, yon prezidan p ap vin chanje peyi a. Non, jamè. Yon senatè p ap vin chanje. Jamè. Yon depite p ap vin chanje. Yo la fè deja. Majistra, kazèk, asèk p ap vin chanje. Yo la fè deja. Delege de vil p ap chanje. Se nou k dwe chanje peyi a. E se lajenès ki dwe chanje peyi a. Lajenès nou ye. Ok. N ap alèz nan peyi a. Pou byen di w, depi talè a, anvan m soti, atis yo rele Jimmy Bofay la. Men se yon nèg ki landjèz anpil. Li te di m pa soti, men m pa pran konsèy. Se paske w di m konsa, ou jwenn y ap fè bwa. Non, se laverite, laverite. Sèt fwa i byen pale. Se yon nèg ki landjèz li ye, m pa te vle pran sa. Bon, m pa kont sa non, men sèt fwa si. Wi, wi, ou konnen m pa te la. Bon, son kay sa li pou konnen m te la wi. Enben se konsa madanm an m te vini menm, m te pa. Ah, ti la, ti jennonm. Ah, m te la wi. Monchè, sa w di granmoun nan se sa l ye. Se pou m te kite w bwa kale. Se sa l ye. Konsa, ou ale, sa w vin pase la. An ben m vin kote madanm an. Bon, Toto te di w pa soti, soti. Sa n ap di a li pi senp. Se nou twa ki la. Ou jèn, mwa Toto Kalis deja prale. M fin devan tou wi. M deja granmoun. Ok. Sa vle di, m di w byen ou poko granmoun monchè. Kite nou pale w. Kite nou pale w. Ou konn sa k gen? Pa gen pèsòn moun ki epanye. Ou wè jan w sot di Toto Kalis pa soti a, ou menm fò w pridan. Paske kite yon zòn ale nan yon lòt zòn, pa mache ak kenn valiz. Toujou senp, mache ak kat elektoral ou nan men w, se inik fason pou epanye. E granmoun sa yo vle bay bwa kale se ale a pral fin granmoun. Non, Jimmy, m pa renmen sa w ap di a. Jèn yo k ap fè landjèz la. Bon bwa kale. Se sa k ap pase nan peyi. Se landjèz ou te fin ban. Se ou fè m konnen sou bay. Paske misye ki fè landjèz. Non, Toto Kalis, m konnen ou se yon granmoun ki sevè. M konnen w sevè. Sa vle di, pa fè move san pou al fè sik mouton w avèk jèn gason. Ou deja konnen yo kòman. Bon, se mwen ankò k ap pale, nou granmoun, bon, kòm li te vini avèk opinyon, m ba w rezon an deja, m fini avè l. Bon, m kontan, m te kontan te wè w. Men yon sèl bagay, yo di m konsa se moun ki gen gwo vizaj, yon seri de vizaj tòti, cheve djwèk yo bay, nèg lèd, nèg yo efreyan, se nèg sa yo di m, mwen m pa konnen. Se yo di m pa konnen. Granmoun, sa w di a la, se pa sa l ye non. Sa l te ye? E pa moun lèd, e pa moun figi efreyan, se yo menm, yo menm yo bay bwa kale non. Enben nèg sa yo ka pran bwa kale. Miche, li ka pran bwa kale. E lòt nèg sa menm? Li ka pran bwa kale. Enben, jan bagay la ye la, jan, pa bliye m te di nou sa, se pyès pou nou gen. Wi. M te di w sa tou, pèsòn moun pa epanye. Bon, mache ansanm avèk kat elektoral ou. Jan peyi a se yon peyi savann li ye, kenpòt moun ka mouri wi. Bon, sa w ap di la. Bon, aktyèlman, sa fè m pa mete tèt an prezidan, se paske m konnen si m prezidan, m ap rive yon premye minis. E m deja konnen depi nou nan pòs sa, nou p ap demisyone. Monchè, jan bagay la ye mesye, ann mete nou ansanm, ann fon feso, n ap mache ansanm, men nan lamen, men nan lamen, konsa nou ka mache. Enben, pa gen pwoblèm non. Ok, ok, daprè sa, se sa l ye. Ok, pa gen pwoblèm, zanman m. E poko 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 ou pap fin gade video tonton Karilis jiska prezan epi ou pa abòne dim dan wap wèl make subscribe oubyen s'abonner aprè sa peze ti klòch la konsa chak video mwen lage wap jwenn yo chak jou like kòmante. Babay! Mèsi!